denonse e bay a jounalis ki la yo esplikasyon sou ansanm de fè. Premye bagay n ap di w ke si w konsidere depi ke nou antreprann demach sa a, nan zòn ki bay depi Channmas rive jis anba Mòn Atis, an pasan pa Kapwa, Magwagwaz, Avni Kristòf, fenomèn kidnaping nan konsiderableman bese, paske gen de entèvansyon ki fèt, gen de enfòmasyon ki bay, e moun ki se otè entèlektyèl la, entèlektyèl kidnaping yo, yo panike. Nan yon demach ke nou antreprann depi prèske 2 mwa, nou jwenn yon gwoup nèg, kote ke nou ekri e pakè de Pòtoprens, a tout non yo, e ki ap travay an konivans, oubyen sou lòd mesye Pierre Espérance, ki di se dwa imen. E nou estime ke misye pa gen okenn nosyon, okenn fòmasyon, okenn kapasite pou egzèse fonksyon sa a. Wòl pa l se detwi moun. Nou bay plizyè egzanp. Nou pran egzanp Babekyou ke l te vle rekipere pou al fè asasina, misye pa dakò, epi l mete dosye sou li. Nou di ke l te manyen dosye Shelson Sanon, li manyen dosye timoun ki te pran pwazon nan pwodui avèk la fanmi Boulos. Tout moun konnen kòman sitiyasyon sa a rive. E nan biwo l ke li fè konferans pou madanm Kòk ki enplike nan lanmò Jovenel Moïse, fè konferans, eksetera. Donk, misye te an de mèch a yon ansanm de nèg ki ba l enfòmasyon e ki rele l pa la swit sou tout sa k pase anndan peyi a pandan fenomèn Jovenel Moïse. Donk, fas a tout konsta sa yo, nou pa ka aksepte yon sitwayen ki pa gen ni tit, ni kalite, ni fòmasyon, ni esperyans, ni konpetans pou l ap inisye de tèl demach nan non misye. Esperans se yon moun tout, yo di tout moun pè misye. Paske li gen blan dèyè li. Bon, nou menm nou pa pè misye. Sa klè. Nou pa pè misye, kèlkeswa kantite blan li gen dèyè l la, nou ap kanpe anfas li, toutfwa ke nou genyen rezon. Nou ekri minis Cadet James pou n di ke gen yon ajan BSAP ki de mèch avèk yon ansanm de malfwa anndan peyi sa a ki se David Lomry, ke m te tande maten an sou yon estasyon nan kapital la, epi gen yon voice k ap di lekontrè de sa l di. Nou ekri minis lan pou l pran dispozisyon nan sans sa e met misye disponib a la jistis. Depi le 24 mas, nou ekri minis e komisè gouvèneman an pou n enfòme l de sitiyasyon sa. Dènye eleman an, nan kad demach nou, rankont ke nou fè, enfòmasyon ke n genyen, nou vle pwoteje lavi de pèzib sitwayen. E sa pral anpeche ke moun yo pa soufri, pa twomatize. E mesye malfra sa yo, de yè pou rive a 18, avan 18 me, yo gen plan pou yo fè kisa? Yo gen plan pou yo kidnape yon ansanm de moun. Donk nou rann lis sa a posib e premye moun yo nou jwenn nan lis la, se ansyen depite Printemps Belizaire, Jojo Lorquet, Fedner Monchery, Rosemond Jean, Rosemena Petit Frère Sainvil, Marjorie Michel, Louko Désir, Lionel Lajoie, ki gen plis ke 90 an mezanmi, avèk m avè l tande. Donk mwen menm, m fè travay pa m antanke sitwayen, antanke responsab. E m ap di w, sa w wè k ap devlope anndan peyi a, se pa ti mesye ki nan zòn rekile yo ki otè yo. Yo sèvi yo kòm enstriman, yo sèvi yo kòm mwayen, kòm zouti pou yo akonpli sal bezòy yo, nèg a kostim, nèg a kòl, nèg a kravat, nèg ki santi bon, epi yo menm, kou aksidan fèt, kou fè a rive, se premye moun sa yo w ap jwenn k ap monte nan radyo, k ap plenyen, tankou Pierre Espérance. Donk, depi w wè li nan yon sitiyasyon difisil, ou wè l kòmanse plenyen, li met tèt li an sitiyasyon kòmsi y ap fè menas sou li, mwen ta tann sa k pral rive a. Ou wè tout sa l fè la yo, li fè yon soti krab, li pa jwenn rezilta, ou konn ki plan l genyen? Fè tire sou machin li, fè tire sou lokal li, pase matyè fekal pou di gen pèsekisyon politik, paske pran imaj pote bay blan. Donk nou denonse sa, dènye estrateji li se fè sa, fè tire sou machin li, kreye yon anbyans nan sans sa, epi vin simaye matyè fekal sou lokal li, epi di ke y ap pèsekite l, rankont te fèt pa Mateli, rankont te fèt pa Monchery, gen gang krache dife, mache kay nan rivyè, eksetera. Donk tout bagay sa yo se kraponnay e nou di ke m ap tann misye pa devan lajistis. Mèsi.